Oh. Gad tenten. Ay la. E ranvwa, kote sot la? Kote sot la, vin fè m pran tan la, hein? Kounye a, kote jwenn sa yo la, li met sou li vin kanpe, vin fè postè devan. Kounye a yo blòdò, e malfektè. Kiyès w ap di malfektè a, hein? Ou menm. Gade, mwen, wè, ban m di w grenn bagay. Kounye a w tòg, kot vye chemiz la? Kot vye chemiz la, malfektè, kounye a, kote jwenn vye mayo sa kounye a malfektè? Ou ta bwè san? Kote m jwenn vye mayo sa? Ou ta bwè san? Ey, m pa menm kwè ou menm w ap gen kòb pou mete kòb ou nan mayo sa, wè, wè. Sa e bon twal la, wè, bon twal la. Bredjenn ou ye? Sa k pase? Ki sa k pase? Epi m di w gade, wè, m ap di w yon grenn bagay, pa rele m malfektè, ou tande sa m di w? Pa rele m malfektè m di w. Pa oze m fout di w di m pa malfektè m di w. Ou sonje sa m te fè w? Wouyy. M santi m gen pwoblèm. E m gon vant fè mal tanzantan m pa konnen sa pou m fè. Ay! Mezanmi, m ba manbo a travay pou mwen, m pa tande Klala gen anyen, m pa tande Krismèt gen anyen, m pa tande e lòt ti fanm nan menm m pa tande gen anyen. Bon, èske se mwen k apre mouri nan plas yo? Sa w te fè? Sa w te fè? Ou bliye m wi. Ou konn fout sa m pare pou ou tou? Ou bliye ti landeng nan. Ou konn fout sa m pare pou ou tou? Ou bliye sa w pare pou mwen. Ou wè sa m pare pou ou a? Menm Antwàn nan gwo bon. Kisa? Sa ta boule m. Ou wè ou menm? W ap avanse pran m. Joye sa kalòt m te fout ou lòt bò a la. Ou nan ban m kalòt? Ou ban m kalòt? Ou ban m kalòt? Ou wè jodi a m pa sou sann. Ou wè ou menm? M te gentan fout ou yon kalòt lontan. Ou ta kraze m manti. Ou te mande Bondye m mouri. Ou ta ban m kou. Ou ta ou wè moun k ap kraze kò. M ap bloke men w. M ap fout bloke men w. Ou tou fèb. M fèb? Men gade pou wè. Ou wè lè w te fè ak sa w te fè a avan yè a. Ou tou fèb. Fout ou yon kalòt la w ap blayi. Lè w te fè ak ban m kalòt la avan ou wè m pa t kenbe w m sou prizon. Se polis m sonje wi. Ki polis ou Polis m sonje paske m konn isit Sendomeng moun pa ka. Sa m ye? Moun pa ka rantre sou. Ki sa m ye? Se pa sa gade m t ap krabinen w. Gade figi mouche a. M t ap krabinen w. Pa al tranpe grès nan ou non. Manbo a te di poukisa manbo a te di sak an 3 se li k ap pase. M pa konn kisa m ta fè ankò. M konn yon lòt kote m ta ka ale wi. Men m pa konnen si m antò, si m pa antò. E pa m ap depale. M manje twòp kòb. M ta konvèti wi. Sa m ta fè la, m pa konnen, m wè ti Jorèl gon legliz anlè a, m pral kote l la pou m fè, pou m priye. Ayayay pitit mwen. Wè men. Gade, wè lè m ap bat fanm. Se tankou yon makak. Tankou yon Ou byen sanble ak makak la wi. Konsa. Ah, m di w pa oze m di w. Eh, pa lonje dwèt wè, tèt mwen ap fè m mal la, pa fè tèt fè mal la m pase l sou ou la m di w. Ka fout yon bwa kale la wi baz. Ou ka ban m bwa kale? Wi. E a dènye la wi. Ki kote? Se polis m sonje, paske m konn isit gen kamera, isit kamera lòt bò. Sa m pa gentan. Pran la, m rantre sou m krabinen w la. Avanse w pa de non, si m avanse la m fout ou kèk kale ou pral wè. Ou fè ou gon vye sanksyon. Men sa m di w, pa pwoche pre m. Pa pwoche pre m mwen di w pa vre. Wè se yon sèl bagay la. M gon kouto sou la m fout frennen w la avè l. Ou ta frennen m a kouto? Wi. Ah, son menas ou fè la. Wouyy, m ta vay legliz la aprè sa m fin konfese, m ta di moun yo ede m priye. Paske mwen m pa tap wont non paske mwen e pa fòt mwen se bwase m tap bwase moun yo pa wè m mennen yo nan biwo yo pa wè m bagay chak moun di konsa map fè paspò yo pote kòb la banm mwen m degaje m janm konnen mwen m ap mande Bondye padon paske se li menm ki di venez à moi vous tous qui fatigués mwen m ap jwenn Bondye. Son menas ou fè la wi. Se yon sèl bagay la m fout frennen w la. An ou mache ak kouto. Men kamera isi, kamera lòt bò. Gade w Ayiti w ye la. E pa Ayiti, son peyi òganize l ye. Ou ta ban m kout kouto, y ap chèche w kanmenm pou yo touye w. Fout retire radòt sa nan figi w tande vòlè a. Mwen di w sa, pa lonje men w sou mwen, pa oze w, pa oze w, jodi a, ba la ka myèl. Ale tranpe grès nan ou. Ale tranpe grès, gade, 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 ou pa masisi, gade de tete. Gade m ta. Wè m pa pè, wè, manyen pou wè, wè la pa bat, wè la pa bat. E polis m sonje. Ou sanble masisi gade. Sak pase? Sak genyen? Sak genyen? E manje, se manje m manje wi. Ki bon manje manje la? M pa menm jan avè w non. Kisa w manje la? Kap vale, kap vale saliv ou. Kisa w manje a? Sa w manje a? Sa w manje a? Kap chache grenn diri ki dòmi depi lontan. Ki gen dèzane dèyè grenn dan w. Kote w jwenn rès sa la? Kote w jwenn sa la? Fout retire pye w sou mwen, m fout di pa touche m wi, kòn yo. Fi sa gon, lè fi sa touche m li frape m kòmsi m pran kouran. Ou santi tabak, ou gade w pran tabak. Wouyy m pa konn kisa m ta fè la menm non m pa tande Klala mouri M pa tande Katiana mouri, m pa tande Chrismène mouri. Kisa m ap fè? Ou kwè manbo a ta touye m? M ta fè yon kote m fout touye manbo a avan wi. Sa ki non malfektè li ye? M pa konprann. Ou menm ki malfektè a. Gad yon tenten mesye. Ou santi tabak, ou santi poud, poud maji yo. Ou gen sant lan. Ou gen sant. Ou pa benyen malfektè. Malfektè pa janm benyen. Malfektè pa janm pwòp. Bon jodi a la m resi gon ti kanson jodi avèk yon ti mal. Aprè yon vye chemiz menm wi. Tankou wobo. Ou se yon bon malfektè a andeyò wi. Epi ou di malfektè m di w sa menm. M di w pa wè sa malfektè m di w sa. Pa voye dwèt nan figi m. Ou konn tande yo konn di w ti landeng konn pè cheri. Ah Bondye! Ah Sen Nikola papa! Ki Sen Nikola l te ye? M di w konsa demaske w devan m non kanpe, sa w ye? Kisa w ye? Wa w ye bon? Wè, m t ap wè se t Ayiti w te ye, m t ap peye w 5 kòb a degounden pou te fè sa w t ap fè w t ap fè avèk ti frè Izo, sa w ye? Bon si Izo m gentan plen tèt ou. M gentan plen tèt ou. Bon e mwen ki ta plen tèt ou a panse. Petèt li pa ta ka fè anyen ankò. Sa m ta fè la menm? Anvan m konvèti, m pran yon kote avan. M pran yon kote, m ap mande bòkò a èske li pa ka touye manbo a pou mwen. Paske manbo a m gentan annafè avè l, si m pa ale, mwen k ap pase nan plas la. Sa pou m fè? Wi. Genlè m pral fè yon jan m touye manbo a wi. Paske si li pa tiye Klala, kisa pou m fè? Si li pa tiye Katiana, si li pa tiye Chrismène, sa m fè? Tama nan kò m, lòt nan kò m, sa nan kò m, Jid nan kò m, lòt nan kò m. Bon, mwen m pa konn kisa pou m fè. Mwen m pa t mande yo lajan, yo ki pote kòb la ban m. Sa w ye? Apa w blese m ak zong ou? Kisa l te ye? Sa k gen? Men fè zòrèy mouche a kòm fè zòrèy lapen. Sa w ye? Ou wè ou menm? Sa w ye m di w? M p ap ret pale avè w ankò. Paske m pa vle pran prizon. Se prizon m pa vle pran. Sa w fè m? M pa m ka pè w? Ou pa ka fè m way non. Ti Nandeng yo rele m. Ou pa ka fè m way. Ou wè, ou wè kou tout rès w ap pran se la, se koz sè Klara ki fè w pa konn si malfektè sa, lougawou sa, si se li k ba w degre, ki fè w ap pran sou avè m konsa. Paske m te gentan fin pran w deja ou menm tenten sa. M te gentan fin pran w deja. Ou konprann mwen? Epi, ou wè ou menm, m gen fout ou yon douch baton lè m fin fout pran sou mwen. Ban m baton. Ou pa prale la san pa ban m baton. Ban m pase tande. Ou pa prale la san pa ban m baton. Sa k gen? Gade, wè. Wè m di w sa, ke mande Bondye m mouri, se pa t fanm ou te ye. Lòt raketè a Lili yo gentan fin avè l, sa gentan mouri deja. Se la kè m sote a pase lòt raketè a k t ap mete viza a mouri. Mezanmi ou kwè se vre ou kwè m ta mouri vre. Jan lavi a bèl hein, m tonbe fè aksyon, m tonbe fè yon seri de bagay, m tounen 400 mawozo. Eyy! Wouyy! M konnen polis tap lage nan bouda m gade m tap tèlman sabote w jodi a la. Sabote m. M pa janm pran presyon nan men w. Gade m tap bat tankou tanbou seremoni. Ah! Gade, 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 gade. M pa di w pa ou pa manje. Ou pa manje. Gèlè, gèlè e son de blo w manje, bagay kochon. Sa w fè m la? Se lou manje, ou pa gen fòs. Ou pa gen fòs. Gade, mani, meni, gade ti pwèt ou. Mani fòs sa! Ey! Tounen kraze m, m ap fout ou bon kou la, m ap di w sa m ap fè. Pa voye boulèt sou mwen, voye boulèt sou mwen, malfektè. Pa fè m soufri kèt li ye. Ey, malfektè, kanpe w kanpe, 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 malfektè. Tounen kraze m, wè. M ap ba w vag. M ap ba w vag. La w ap rete. Ey! La w ap rete. Madanm, m ap fout tiye w jodi a wi. Touye m. Gen pou Bondye m mouri. Touye m, touye m, touye m, touye m. Kenbe misye, kenbe misye. Touye m, sorry, touye m. Malfektè! Touye m. M wè sa w bezwen. M wè ke mande Bondye m mouri. Bon, sa, sa, fè la, fè la, sa w mesye a la. Malfektè sa l ye manman, m ap touye l la. Mezanmi, m apral mouri mezanmi, may konvèti. M apral nan legliz ti Jorèl la, m pral di l konsa, fon priyè pou mwen pastè, m t ap fè paspò. Kòman m ta pran temwanyaj la la menm? Oh, konsa non e gason yo pa ka pran bon si ke bon lal kraze w. Li pa ka kraze men gason m ye tou mwen. Non gason gason m ye tou li pa ka fè m Bon sa gen a fi a la. Malfektè li ye li te fè m malad kounya li la nan mouda m lap takinen m lap takinen m lap takinen m. Gade gason pa konn nan goumen a fanm. Bon wè ke mwen Bondye m mouri. Mwen konn sa m a fò. Kite bagay la. Mwen konn sa m a fò. Kite bagay la. Kite bagay la. Manman kite m kraze m. Ke mwen Bondye m mouri m vin tiye w. Bon m pase non, bon m pase non. M pa pete fyèl. On moun konsa pa fèt pou ap okipe l. Li te fè m malad. Al lakay ou, al lakay ou. Pou polis m pa tiye. Al lakay ou. Li fè m malad, li fè m malad. Li toujou fè se ti son nan mouda m. Malfektè, gade yon bouda l touye w la kaka. W al ale, masisi, ak bouda w. m bay yon ti manti ou kwè, pastè a pa kwè. M bay pastè yon ti manti, m bay di konsa m ta fè paspò, e biwo a boule, Bondye li m ap al avè an sekrè sa m fè. M al. Ah. Lage m, lage m pou m al. Talè, sa w gen avè sa, talè, sa w gen avè l, sa w gen avè l. Lage m pou m al, malfektè masisi sal la, wè mouda l. Talè, sa w gen avè l, sa w gen avè l. On malfektè, li te fè m malad. On malfektè sal li, ou nan grenn avèk mouche sa. Ah men non, w ap bay moun nan vag, kite l. Ou konnen malfektè l ye, ou pi malfektè pase l, ou pral nan pwoblèm avèk li. Non, wè mwen menm m pa janm pè moun. Ya kite bagay la nan, bay sa pa pran. Toutan m pa mete san l deyò, m p ap kite. Eke, fò m pa mouda l, nan mouda l pi rèd. Masisi a, gade mouda l, nan mouda l pi rèd. W ap fè tansyon monte. E ou m ta sipoze pran bal. E ou m ta sipoze pran bal. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Ah, ou mèt di sa w vle, ann ale, ann ale. Di sa w vle. M pa konn nèg la. M pa konn nèg la. E ou mwen konnen, ann ale, ann ale, ann ale. M pa konn nèg la, ann ale. Lage. M gen pou m fè manzè konprann kiyès mwen ye. Oh oh mesye, sa w gen la? Sa k pase w, sa k pase w? Sa w gen? Mwen wè w move, sa k pase w? Kòman sa k pase m nan? Kòman w ye? Kòman sa k pase m nan? E, ou wè nou menm, fanm pa vle wè nou, konn sa k fè sa? E, se yon fanm ki sot fè yon derespektan avè m la. Pa vle wè nou. E, mande m mande ki man w ye, ki sa w genyen, sa va enyen. Kounye a moun pa ka pale avèk moun kounye a? Demwazèl, Ou konn sa m ap di w? Al chache kote grate w, pa kanpe m sou wout mwen. Ou tande sa m di w? Pa fout kanpe w sou wout mwen. Mwen pa vle wè fanm. Bwè, moun pa ka pale a moun konnya. Se, e pa menm yon moun fou m te kontre nan wout la. M di men fi a ki man li ye, li pa ka di m anyen, li joure m byen pwòp, tankou yon moun ki dwe l. E, si m te dwe nèg la, li t ap tou pran m la menm. M pa konn nèg la epi veye bouch ou pa nan joure nan lari. Ou pa joure avèk yon moun, gade, yon moun nan konn li sou malfektè. E ou ta pran lari. Non, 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 kite mesye a repoze. A bagay pou regle. Apa l te pran peche mi, jodi a la tranpe la tout pran. Non, men sa bagay pou regle. Lòt nou pa ka kanpe nan lari w ap fè zen avèk moun, non. Pouki te fache la konsa? Oh oh. Bon, ban m tann sa menm nan kè pral parèt la pou m pale avè l, moun pa ka pale a moun kounye. Gen nan pwoblèm ou tan. Sa k gen menm w ap pale pou twò fò. Non men, konnen yon mesye, li pase byen move la. Fò m vin manye la jodi a. Se pou m pa ta vin manye la, yo pa rele m pou sa. Non, fò m, sa gen la ap pale pou kont ou. On mesye wi, m wè l tou move. E pa mesye m sot gen nan kote avèk ti dam nan anba a ki yo te mwen t ap goumen. E mwen menm ki separe goumen yo. M wè l byen move. M di mesye ki man w ye kòm sa w. Lè fini mesye sa tankou yon masisi, gason pa konn lè jou la fò, yon masisi k kanpe k fè de ma. E mesye a lave m, li netwaye m. E pa de bagay mesye a fè anba avèk ti dam nan. Non e mwen k pran ti dam nan m fè l ale. Pero mesye a manke bat mwen, si m te dwe l li t ap pi touye m. Enben ti dam nan pa t bat li t ap vin pase a la sou. Ou wè jodi a la, pou m pa ta jwenn Emmanuela yo pa rele m non. Fò m jwenn Nou gen pou nou al chache l. Tout moun ap chache Emmanuela. Mwen menm mwen wè Emmanuela. Oh, kòman nou ye la? Sa nou ye la menm? Emmanuela. Oh, Emmanuela pitit. E ke Emmanuela manje twòp kòb twòp moun mezanmi. Emmanuela sa kilè yap vin fen avèl? Ah bon? Non men Kote pou nou jwenn li? Mwen m jodi a tout kote m pase Emmanuela m tap tande kap pale. Ebyen men sa. Bon mwen m pa wèl yo genlè pranl. Yo ka boulel tou. Non yo poko prann. Bon okontrè bezwen m te bezwen se sa m bezwen pale ansanm avè nou kòm m te gen Tatiana ansanm avè m kounya m jwenn nou la tou map di nou sa. Men sa m kòmsi la m te jwenn Pablo m te pale ansanm avèl m te di l nou pral chèche Manuela. Men ou konn sa map fè pito? Kòm ou konnen m prèske pa chita lakay m prèske pa chita lakay mwen Manuela panse e bò lakay mwen l konn toujou vin ranmase fatra. Men pwoblèm ki pase pa. Sa dekoupe pral avè gon moun ki di m sa men m pat kwè. Oh bay verite ou bon m gen video a m te voye video a bay plizyè moun te bay yo bay foto a wi m tap mache kòmsi m tap chèche nou kòmsi la jis pou nou tal chèche manmzèl men sa map fè ki pi bon pito èske nou panse èske nap kapab kòmsi la manmzèl e chak jedi toujou vin ranmase fatra bò lakay la èske nou panse nap gen tan jedi menm jedi si m pap sòti kounya sa m tap fè pou nou m tap rete lakay la kounya manmzèl ap vin ranmase fatra bò bò 3 11è, 11è, gen defwa l konn vini maten, gen defwa l konn vini aprè midi. Men m pral chèche konnen si E aprè midi oubyen maten, m ap voye mesaj la ban nou. Ou konprann? Kounye a la menm menm n ap vini bò lakay la, n ap vin tann Emmanuela e la n ap jwenn li. Oh, mwen menm m prale. M wè l pa manje kòb mwen, men l fè twòp moun abi. Bon, mwen menm m ap boule Emmanuela si m jwenn li. Li fè twòp bagay. Non, depi nou kapab, m prale mwen menm. Depi nou kapab konsa, m pa menm pèdi tan al chèche l. M pa menm pèdi tan al chèche l. Jou jedi a m ap kredi. M prale pou m al gade paske l bay manti twòp. Dènyèman m jwenn l a yon fi la, m kenbe l la, di fi a, se jimèl mwen kote Emmanuela te jimèl la. Li bay jimèl la, mwen menm m ap kenbe l pou l bay jimèl la. Ok, men pa gen pwoblèm non, jedi si Dye vle m ap tann li bò lakay la wi, m di nou sa. Kòm mwen te gentan pale avè Pablo, m te di l konsa e nou pral chèche l, kòm tou l te chita fèy dèyè l lòt bò a tou l pa t vle ale. Nou nan lè byen sa m di nou, si manmzèl ta parèt, li wè nou ka kouri, m ap fè nou chita anndan lakay la. Pou nou chita, pou nou siveye. Sèlman piga nou fè mal, piga nou fè mal pou granmèsi non. Non, nou ka ale. Nou ka ale non. E jou sa n ap ka kenbe manmzèl. Jou sa sèlman n ap kenbe l. Ou tande sa m di nou? Non, Emmanuela e moun pou yo bay bra kale. Eben ok, lòt moun nou konnen yo, n a chèche di lòt moun yo sa oubyen n a voye mesaj ba yo. Wi, ba, oh, m pral simaye mesaj la. Pou tout moun Emmanuela manje kòb yo. M pral mache di tout moun sa paske Emmanuela e moun pou yo bay bra kale. Eben pa gen pwoblèm non, kòm mesaj la m fè nou pase, men m ale, ou ap ret a medam yo la oubyen ou prale? Ok, n ap wè wi, n ap wè. Eben ok, fè lòt moun yo wè, men tande nouvèl. Eben ok cheri m yo, m ale ret a mwen. Ki nan bouda Emmanuela. Yo mete m kanpe la depi tann dat, yo pa janm vini e yo di yo dakò m dechouke Emmanuela. Mwen depi m jwenn Emmanuela, depi m Emmanuela! Bon, y a pran m, paske pyè yo pa bon. Yo pa ka jwenn wi. Wi, wi. M te di nou nou p ap ka trape Emmanuela wi, m te di nou sa. Li sa se yon vòlè ye nou p ap ka trape. M pa ka kouri ankò non mezanmi, pyè Emmanuela. M te di nou konsa. Nou p ap jwenn fi sa. E konsa vòlè, fi sa se yon vòlè li ye, gen bagay sou li, nou p ap jwenn li. On jan l ap mache vòlè kòb moun konsa, l ap met zonbi sou li. On jan nou al la e konsa. Talè, talè. Non, manzè gen zonbi. Non, manzè gen zonbi sou li.